Lontan lè timoun ap renmen ak kounya pa menm, lontan yo di se paran yo voye. Wi, ah. Bann. Wi, se pou lontan. Lè yon ti jèn fi, yon mesye wè yon ti jèn fi li renmen l, se lakay paran pou ale. Ok. Se lakay pou ale, se alò si ti jèn nan se timoun ki de byen, ki serye. Paske paran toujou fè lekòl, sa vle di si yon moun ap pale avè w, ou dwe voye moun nan kote m avan dabò. Avan w di moun nan wi, epi w voye kote m. Efektivman vre, si w voye moun nan kote paran w, lè moun nan rive, epi bon, anvan l ale antre a, se yon lèt pou yo voye. Lontan yo te lè, yo konn sa yo rele lèt demann nan. Pafwa lèt demann, m ap sonje sa, erezman mwen lè Adrien t ap rantre lakay mwen, epi l di bon, pou w rantre kay manman m, papa m, pou yo asepte w, pou w pale, il fo ke w voye yon lèt. Kounye la, se madan Jan ki te pote lèt la. Madan Jan Alagi, ki pou pote lèt la, de granmoun. Yon fi epi de gason. Ki pote lèt la, vlope nan yon anvlòp. Nan yon anvlòp epi nan yon bèl ti mouchwa. Yo vlope li byen pwòp, li mete, wè li tache l avèk epeng ti tèt kòrèkteman, pote ale. Epi granmoun yo menm pa konn li pou yo rele yon lektè pou vin li pou yo. Pou vin li pou yo. Kounye la, yo menm pou yo fè repons la. Si yo dakò moun nan antre, yo di moun nan vini, wi. Epi moun nan pou l vini, se yon dimanch pou l vini. Dimanch la pou l vini a, Sexton, se pou fi a gentan fin fè tout bagay, met sou manje, met la, epi avan li menm pou l prepare l tann moun nan k ap vini an. E lè l vini an, papa, se pa ak fi a pou l pale non. Ak paran. Ak paran pou pale. Mwen, bagay sa, se yon fenomèn pou mwen, lè m wè de ti jèn, yon ti fi, yon ti gason ap pale nan lari. M di mesye, tan ale tan pa tounen. Gade kòman de timoun ap pale. Anfen, se pa pale sèlman non, m pa bezwen di w rès la. Wi, wi, wi. Alò, lontan, avan timoun nan, avan ti nèg la pale, kanpe pale ak fi a, fò paran an pran nan kò l. E kounye la, swa ou gade w wè, vant parèt. Wi. E si paran an pa ta konnen? Pwoblèm. Lontan. Wi, y ap joure w, mete w deyò. Mete w deyò, wi. Joure w, wi, epi mete ba w baton tou, wi, e seksyon. Tèt chaje. Tan sa yo ale vre, tan sa yo ale. De nos jours se. Pa gen sa. Se pou lèt demann, lèt demann pou w ka antre, pou w demande, pou moun nan, pou kapab mande, si pou yo mande w, pou yo ka asire w di w wi ou mèt vini. Lè yo vini epi yo mande w pou paran w. Epi lè paran w menm vini, paran, si w wè paran an vini li pa dakò, li di bon pa asepte nèg la vin lakay ou, lè l vin lakay ou, fè l tounen lakay ou. Donk si paran an pa dakò, pitit fi a pa ka dakò. Non, ou pa, oh, ki dwa w pitit? Ki dwa w? Lè sa ti jèn yo te respekte anpil. Jèn fi te respekte paran yo. Epi jèn gason yo tou yo te respekte jèn yo tou, jèn fi yo. E kounye a pitit o, ou ta mande m kounye a w ap di yon timoun sa. M sonje m t ap fè kou katechèz pou labib avèk yon seri jèn fi e jèn gason. Epi m di, mwen di yo mwen menm, lè m te renmen, m te renmen a 23 zan. M renmen a 23 zan, men se paran m ki te asepte ke m renmen. Mwen a 23 zan. Ti fi a volan, la di, oh, oh, lè sa pa t gen gason sou plas la, Dadou. Lè sa Sexton mouri. Ti fi a vole la, la di, kisa Dadou? 23 zan, pa t gen gason sou plas la. M di, wi, pitit mwen te gen gason sou plas la, men te gen anpil respè. Te gen lòd ak disiplin, ou pa ka. Wi, se tout koutim nan sa.